Nou avanse la, li anlè la. Ah, ya. Markelson? Kòman sa? Yeah. Li bezwen ti entènèt. Un minuto. Ok. Yeah. Yeah. Bonjou, bonjou, bonswa, bonswa tout moun. E nou nan festival Origin los Colores de tu Tierra. E donk, e nou pral patisipe avè nou avèk anpil aktivite. E nou gen anpil envite la avè nou. Nou pral fè w vizite kèk stand. Sa e Julio GC Photo ki ansanm avè nou. Sa e Julio GC Photo ki ansanm avè nou. E sa se Valbrun. Valbrun. Nou pral gen Valbrun avè nou la pita k pral pale ansanm avè nou. Ok. E m pral fè nou vizite kèk, sa se Saluda a tu gente. Hola, hola, ¿cómo están? Un saludo por ahí. Aquí siempre presente la Coordinadora Nacional de Migrantes. ¿Qué hacen la Coordinadora de Migrantes acá? Bueno, visualizando una situación crítica que vive la población migrante en este país, en todos los espacios, ¿no? No solo en la calle con marchas, sino también en esos stands que nos permiten estar y denunciar la situación, ¿no? que vive las diferentes comunidades, Haití con la visa consular y ahora la noticia terrible que hemos recibido de una visa consular también para Venezuela, que significa más precariedad para la población, ¿no? Así que cuenten con nosotros para lo que necesiten. Catedral 1053, donde está nuestro espacio para todos los amigos y amigas y un abrazo. Epicentro. Epicentro, por supuesto, para lo que necesiten. Gracias, buen trabajo. Aquí tú estás en Tesen. E si, mezanmi, nou nan festival la, e si n ap gade la ke chak òganizasyon gen yon stand kote ke y ap ofri sèvis yo avèk kominote imigran yo. E nou gen stand pa nou tou ki stand Interpreta. Epi tou nou gen, tenemos aquí la clínica jurídica de la Universidad Alberto Hurtado. Aquí usted está en TECEN. TECEN es una plataforma que está para la comunidad haitiana para entregar informaciones a toda la gente. Entonces, ¿cuál es el trabajo que usted ofrece en la feria? La verdad. Bueno, nuestra clínica Migrantes 2 de la Universidad Alberto Hurtado ofrece ayuda jurídica para regularizar la situación de cada persona. Ok. Entonces, y si una persona quiere contactar a ustedes, ¿cómo lo hacen? Tienen que dirigirse el lunes, martes o viernes, desde las 6 a las 8 el lunes, de las 6 a las 8:30 el martes y de 7 a 8:30 el viernes a la Universidad Alberto Hurtado para realizar consulta. Ay, para allá yo mando una pila de gente. Así es, para su consulta, si nou bezwen sèvis sou migrasyon, nou bezwen konn kòman pou nou postile dwa nou, nou ka kontakte Inivèsite Jurídica Alberto Hurtado. ¿Y qué le parece la feria y el festival? Está bastante lindo, bastante colorido, así que son bienvenidos para venir cuando ustedes quieran. Ya, muchas gracias. Que estén muy bien. E mezanmi, talè nou pral kòmanse live la de fason ofisyèl paske nou gen anpil bagay pou nou pale. Donk, nou prale pran kèk stand la, aprè nou sot pran kèk stand, nou prale fè deba ansanm avè nou. E byen, an bon, ok, pataje paj la, like paj la, epi kite kòmantè nou, paske jodi a se yon jou ki espesyal li ye, nou nan Parque O'Higgins. Sa vle di ou menm ki deyò a la, k pa gen anyen w ap fè oubyen w ap dòmi, pase wè nou e pou nou ka pale. E m pral fè yon jan la, m fè nou pale avèk direktè Servicio de Resulta Migrante. E también a todo. E bon, live la fèt ni an espanyòl ni an kreyòl. E Amnesty International, m ap fè nou vizite stand yo. Men antre a. Ok. M ap fè nou vizite. E acá tenemos el stand, nou gen stand Servicio Resulta Migrante. E Y con todo su servicio aquí el director. Hola, hola. Saludo, está en TESEN, TESEN Live, donde explicamos a la gente qué está pasando en la feria y también qué servicio ofrece cada stand, cada clínica. Aquí estamos con el director. Preséntate un minuto. Yo soy José Tomás Vicuña, director nacional del Servicio Jesuita a Migrantes. Y estamos aquí dando acogida, orientación a las personas que vengan. En el Servicio Jesuita a Migrantes principalmente damos orientación a personas migrantes o refugiadas y también hacemos muchos talleres sobre interculturalidad y sensibilización. Les invitamos a visitar esta feria hoy día, que está muy buena. ¿Qué ofrece el SJM como servicio a los migrantes y dónde se pueden pasar para conseguir las ayudas? ¿Qué tipo de ayuda? Sobre todo orientación en torno a su situación migratoria, personas migrantes o refugiadas que estén en Santiago, Antofagasta, Arica. La oficina de Antofagasta queda en Lord Cochrane 104. Pueden ir en las mañanas ahí, y ahí en el Metro Moneda pueden solucionar las dudas que ustedes tengan de manera gratuita. Qué bueno, muchas gracias, señor director. Aquí pasa a visitar. Vin vizite yo, pase nan sèvis Jésuit Migran, pou yo ka ba w èd ki gen rapò avèk oryantasyon migrasyon, kòman pou gen viza e kòman pou fè tout tramite ki posib yo pou ka legal nan peyi Chili. Donk, se te avèk direktè a nou te ye. Donk, nou prale, nou pral fè yon ti deplase, n ap kontinye fè w wè kòman bagay yo ye. Gracias. Mèsi anpil. E pataje paj la paske pita nou pral gen lòt bagay ki pral vini ki pi byen. E acá tenemos la Municipalidad de Santiago. Y si permite, acá tenemos la Municipalidad de Santiago. ¿Hablas creol? No. ¿Hablas nada más español? Me sé los días de la semana en creol. Dile los días de la semana. Vamos. Lundi, mardi, medi, jeudi. No, no, me equivoqué con miércoles. Lendi, madi, mèkredi, jedi. Mercredi, jeudi. Vandredi. Vendredi. Vandredi. Y no, ya, hasta ahí me quedé. Cuéntame, ¿qué pasa con la Municipalidad de Santiago? Bueno, ¿por qué está en la feria, en el festival, los orígenes de los colores de tu tierra? ¿Por qué están ahí? Bueno, nosotros nos encontramos aquí en este evento, ya que se encuentra ubicado geográficamente en la comuna de Santiago. La Municipalidad de Santiago aquí se encuentra a través de la Oficina de Migrantes. Ok. Y nos encontramos entregando orientación respecto a temas migratorios a las redes municipales, como acceder a salud, educación, RUM, FONASA, AFP, etcétera. Somos trabajadoras sociales y estamos aquí atendiendo a quien resida en Santiago o a quien no le podemos entregar la orientación. ¿Cuál es la dirección donde se puede ubicar el En la oficina de migrantes, sí. Si usted vive en Santiago y desea acceder a la oficina de migrantes o a la regularización de los niños, niñas y adolescentes, que se tramita la visa en nuestras oficinas, en la calle Hermanos Amunátegui, 980, piso 4. Se atendemos con horas de atención respecto a la demanda, pero te atiende una trabajadora social y te entrega toda la orientación. ¿Cuál es su nombre? Francisca. Gracias, Francisca, por la información. De nada. Donk, meri Santiago a, li ofri sèvis a migran yo. Sa vle di si nou bezwen sèvis, tankou sipò, pou nou konnen ki tramite pou nou fè oubyen kesyon travay, nou ka patisipe ansanm avè yo nan meri a, epi n ap jwenn tout enfòmasyon ke. Se te yon plezi. Mèsi. Mèsi. N ap kontinye fè moun yo wè sa k ap pase nan festival la. Gracias. Gracias. E acá, déjame ver, América Solidaria. Y acá tenemos agencia. Ya. E n ap fè yon ti mache. E nou pral kote ki gen manje yo pou nou wè si gen Ayisyen ki fè bagay manje yo. E nou pral fè yon ti mache, nou pral kote ki gen manje yo pou nou ka wè manje, apre sa nou fè yon ti chita. Ok, pa gen pwoblèm. E sa w panse? Mackenson, jodi la, bueno, se vrèman yon bèl aktivite kote nou ye a la nan Parque O'Higgins, e festival Orijin Kolòl. E m panse ke, bueno, jan de aktivite sa yo, li vrèman enpòtan pou tout nasyon yo nèt ta patisipe, menm jan nou wè jodi a. E sof ke nou pa wè tèlman prezans kominote ayisyèn nan nan aktivite sa. E byen ke envitasyon te fèt ansanm avèk kominote a, men anpil moun te mal konprann envitasyon lè yo fè l. E se sa m kapab di tou, m panse ke E jodi a se yon opòtinite pou nou genyen, pou nou pale ansanm avèk kominote a. E paske lè nou jwenn jan de opòtinite sa yo, nou dwe toujou, toujou, toujou e aprovechar yo. Lè m di aprovechar yo, toujou pwofite de opòtinite sa yo lè nou jwenn. Se sèl fason nou kapab jwenn kote tout nasyon yo reyini, kote tout moun yo nèt reyini. San pa dekoupe pawòl ou, aktyèlman nou gen restoran Son Cubano. Ok? Y ap prezante bon manje, bon manje, bon manje, bon. Diri a pwa nwa. Aquí tenemos arepa, arepa, sa e Venezuela. Venezuela. E, donk, n ap wè tout stand yo. Tout stand yo la, e gen tout peyi, men sèl, sèlman Ayisyen ki pa reprezante. Ki pa reprezante. Nou pral pale de sa talè, e Valbrun, paske sa enpòtan anpil pou moun yo konnen ke aktivite sa yo k ap fè a, e li enpòtan pou kominote ayisyèn nan patisipe. Men pandan n ap di w sa tou, e gen lòt bagay tou, nou gen yon Ayisyen ki gen Perla Negra, e Perla Negra Collection ki anndan, ki gen rad, nou pral fè yon entèvyou avè l nan yon ti tan la. E la nou gen e manje arab, e manje arab, nou gen Venezuela, nou gen tout kalte moun la, nou konprann? Donk, e fòk nou patisipe nan aktivite a. Ann al kote Perla Negra kounya. Perla Negra ap tann nou la, bon, la nou anndan kote gen aktivite atizana yo. República Dominicana, e nou pral aki Perla Negra. Perla Negra, que está con nosotros, Joseph Guitenberg, que está hablando con su cliente. Más adelante vamos a tener una entrevista con él. E pita, n ap gen yon entèvyou avèk Perla Negra Collection. E avize m lè w prè. E n ap kontinye mache pou nou ka gade. Nou gen Bolivia, Cultura, Sabor y Tradición. E Bolivia, Bolivia, Sabor y Tradición. Tradición, ok. Nou gen Fundación Chile Positivo. Fondasyon Chile. Ah, gen anpil fondasyon la. Gen anpil fondasyon la. Ok. Bon, nou pral chita. Nou pral chita, nou pral chita nan stand nou, epi pou nou ka kòmanse pale sou sa nou gen a wè pou fè jodi a. E n ap pase pa anndan oubyen n ap pase pa deyò? N ap pase bon manje ankò. Bon manje ankò, paske manje yo santi bon. Men m te byen bezwen pou te gen yon manje ayisyen la, bon, nòmalman, pa gen. E Chiquilla. Saludando tu gente. Yeah. E n ap ede w mache, n ap ede w mache pou wè kòman aktivite a ye, epi pou nou ale chita pale. Sa k ap fèt? A vini non, men. Sa e Ayisyen yo k ap rele nou. Gen de twa Ayisyen k ap travay nan aktivite a tou. E pita n ap fè w vin salye w. Donk, mezanmi, e pataje paj la, e like paj la, epi pou n kòmanse pale, pou n kòmanse emisyon an. La se stand Interpreta, sa e kote nou ye nou menm nou chita. E w ap wè e logo Tezen dèyè a, logo Yo Migra Salud. E nou gen avè nou JC, JC Photo, e ki pral pale avè nou pita. JC Photo, salye moun yo. Nou pral e kòmanse live la nan yon ti tan la. Nou gen envite ki deja la deja. Donk, e nou sot fè w vizite fwa. Kounye a la nou pral chita pou nou pale. Gen anpil bagay enpòtan ki pral pale la, mezanmi. Pataje paj la. JC, vin chita, Valmy, vin chita, chita. E vin chita epi pou nou kòmanse pale. Mezanmi, pataje paj la e nou pral e fè l an kreyòl, e lo siento pou moun espanyòl yo, pou tout fanatik espanyòl yo. Se yon bagay n ap debat chak jou, paske moun yo ap di poukisa nou pa fè Tezen an espanyòl sèlman. Nou di nou oblije fè l de fason ke pou nou ka oryante e kominote ayisyèn nan ki nan Chili. E Valmy, m di w yon gwo boujou, yon gwo kout chapo. Ou se yon jèn k ap fè anpil aktivite, anpil bagay nan kominote ayisyèn nan. E se yon plezi pou m gen w pou premye fwa pa aza sou platfòm Tezen an. Epi, kòm m te voye envitasyon plizyè fwa, ou pa t janm okipe m. M te oblije fè yon koze. E jodi a, an pasan. Jodi a, an pasan, mete men sou ou, donk, e nou prale pale. Balmy, e ki aktivite sa k ap fèt jodi a? Bueno, e aktivite sa se yon festival ki fèt espesyalman pou moun refijye yo, paske jounen jodi a se jounen mondyal de refijye, e ACNUR li menm ki se yon òganizasyon entènasyonal ki gen reprezantasyon nan Chili tou, e fè yon festival pou kapab make jounen sa. Nan festival sa gen tout imigran k ap viv nan Chili ki reprezante. Lè m di tout imigran, nou jwenn popilasyon Venezuela, nou jwenn Siri, nou jwenn Arab yo, nou jwenn Kolonbyen, nou jwenn Pewuvyen, nou jwenn Bolivyen, nou jwenn tout nasyon nèt ki gen yon gran reprezantasyon antanke imigran isit nan Chili ki patisipe nan aktivite sa. Enkli nou jwenn Ayisyen yo tou paske nou reprezante pa Perla Negra ki se yon pwodiksyon ayisyen ki reprezante pa Guitenberg Joseph, ki la tou, ki patisipe nan aktivite sa pou ekspoze de choz ki, m kapab di, ki soti nan kilti ayisyèn nan. E bon, e kòman envitasyon sa fèt, kòman ou rive la? Paske si n ap gade la, nou wè gen tout nasyonalite, gen tout òganizasyon, e nou wè gen nasyonalite pewuvyen, bolivyen, venezuelyen ki prezante kilti lakay yo, sitou nan manje, men nou pa wè pyès tang ayisyen ki gen manje ladan l. Sa k fè sa? Èske ou ka ban nou yon rezon ki lakoz? Èske paske pa envite Ayisyen yo, oubyen èske se paske Ayisyen yo pa enterese? Èske ou ka eklèsi nan tèt nou sou sa? Monchè, pou m byen di w, bueno, envitasyon te rive jwenn nou pa Senyora Magdalena, ki se yon manm nan pwodiksyon aktivite festival sa. Se li menm ki te responsab pou fè tout kontak e relasyon e ki gen pou wè ansanm avèk aktivite a. Li te arive kontakte m pa medya de yon zanmi m ke mwen genyen ki konnen ke m ap travay anpil nan kominote ayisyèn nan, sitou nan sa ki gen pou wè ansanm avèk entèkiltirèl epi kilti ayisyèn nan. Li te arive fè m envitasyon an. E le kote ke li te fè m envitasyon an, li te mande m pou ke nou kapab reprezante sou yon prestasyon, paske festival la non sèlman de aktivite ki gen deyò yo, gen yon aktivite anndan tou ki se yon aktivite kiltirèl kote ki gen dans, ki gen chan. E si n t ap swiv la, Edwin ki se yon Venezuelyen ki patisipe nan pwogram Roko a, e misye te apèn sot prezante la nan aktivite sa k ap fèt anndan. E tout lòt nasyon nèt prezante. E li te mande pou ke m ka bay yon gwoup ki pou prezante nan aktivite anndan, yon gwoup ki pou reprezante nan aktivite manje a, gastronomi a, epi yon gwoup ki pou prezante atezani a. E nou te rive fè kontak yo, Guitenberg Joseph te reprezante, te reponn nou pou atezani a, epi tout moun nou te kontakte pou afè manje a, yo te di nou èske yo menm yo gen yon kòb y ap peye yo pou yo kapab vin ekspoze. Ekspoze. Yon bagay ke mwen, daprè mwen, m te twouve ki trè biza e ki vrèman pa fè sans, paske lè nou jwenn jan de opòtinite sa yo, nou menm nou dwe pwofite de yo, paske pyès moun pa konnen kisa nou ye. Lè m di pyès moun pa konnen kisa nou ye, nan an ki aspè ansanm avèk kilti, pyès moun pa vrèman konnen kiyès Ayisyen yo ye. E tandike nou gen yon kilti ki vrèman rich. Si ke nou menm, nou pwofite de jan de okazyon sa yo epi pou nou pwofite vann kilti nou an, m panse ke se yonn nan fason k ap fè yo wè nou menm kòm Ayisyen yon lòt jan nan peyi Chili. E nou pa t rezilta pou moun ki pou te vin ekspoze sa ki gen pou wè ansanm avèk manje a, ke nou wè yon aktivite k ap byen mache, ke tout moun pase tout sang yo, yo achte, yo pwofite, yo apwofitche de tout kilti lòt nasyon ki la, menos kilti ayisyèn nan, etanke yon kominote ki gen yon gran nonb de popilasyon k ap viv nan Chili ki pa reprezante. E anvan w al lwen, konbyen tan w gen Chili? E m panse ke an avril la, la m sot gen 2 zan nan Chili. M kapab di 2 zan M wè lang nan lou, wi. M wè espanyòl yo soti rapid, rapid, rapid la. Bon, nou fè plis eksperyans an espanyòl e pwoblèm nan sa. Anvan w t ap viv Chili, ou t ap viv nan lòt peyi? Non, m soti Ayiti dirèkteman m antre Chili. Ok. Men, kisa w te konn fè Ayiti, Balbon? E Ayiti, nou te konn patisipe nan dè òganis, osea, aprè etid nou, e nou t ap etidye, nou te nan Fakilte dè Dwa e dè Syans Ekonomik de Gonayiv, nou t ap etidye. E de la, nou te konn patisipe nan anpil òganizasyon, kreye dè aktivite kiltirèl. E m se yonn nan manm fondatè yon aglomerasyon Ayiti ki rele Jenerasyon Z, ki se yon gwoup ki la pou pwomouvwa e kilti ayisyèn nan ansanm avèk tout sa l gen de bote ladan l. Bon, se yon gwoup ki vrèman fè anpil enpak sitou nan zòn Gonayiv e aktyèlman la li etabli prèske sou tout Ayiti a. Jèn yo yo menm y ap travay trè di pou yo kapab e vann ti sa k rete yo, pou yo kapab vann kilti ayisyèn nan nan yon fason pou kapab pèmèt moun kapab konnen nou e konnen nou, konnen kilti nou e konnen byen kisa nou ye e kisa nou kapab fè. E sa k fè m dekoupe w la, paske se paske m wè lang nan yon ti jan lou. M di te m di w, paske m pa t prezante w, te m prezante w a moun yo. E donk, e kòman ou fè kite Ayiti ou vin Chili, antanke yon etidyan oubyen m pa konnen ki t ap etidye dwa, Gonayiv, ki gen, m te ka di gen opòtinite moun pa t jwenn, epi ou deside kite peyi a ou vin Chili? E pou mwen se toujou yon long istwa pou m rakonte. Yo li nou yon balèn oubyen yon lanp, yon lanp, yon lanp, yon chandèl, yon chandèl, m pa konnen. Non, se toujou yon long istwa pou m rakonte istwa sa a. Se toujou, e se yon istwa ki trè long. E nan ki sans? Paske mwen menm, depi lè m te timoun, m pa t janm gen ide vwayaje kite Ayiti, paske m se te yon nèg ki te trè patriyotis. Men rive yon moman. Ou pa patriyòt ankò? Ok, m se yon nèg ki trè patriyotis, ki renmen Ayiti pou sa nou ye, pou sa istwa nou di ke nou ye. Byen ke jounen jodi a, nou prèske pèdi tout valè sa yo, e atravè tout sa k ap pase nan peyi a jounen jodi a, nou prèske pèdi tout valè de sa nou te ye kòm pèp, yon pèp ki kontribye prèske nan endepandans tout Amerik Latin nan, ki sa yo, yo menm, yo se vrèman, vrèman de gran valè ke nou genyen kòm Ayisyen. Men jounen jodi a, nou kapab di ke nou prèske pèdi yo, e sa k fè nou prèske pèdi yo, tout sa k ap pase anndan peyi a, kòripsyon, tout bagay nèt fè nou prèske pèdi tout valè sa yo, etanke yon pèp ki pèmèt tout jèn yo menm, pou yon fason oubyen yon lòt, yo deside wè pou yo soti tèt yo, se kite peyi a. Bon, sa se yonn nan bagay ki te fè m kite peyi a, paske paran m te rive yon moman yo te di ke yo pa t ap ka tolere m plis, e pou sa m ta fè, pou lè m di pou sa m ta fè pozitif nan yon sans, paske m se yon moun ki te toujou ap defann sa ki jis, defann laverite, e pou ke limyè te fèt sou tout sa ki t ap pase mal nan sosyete kote m t ap viv la. Yo te di ke yo pa t ap ka kontinye plis ansanm avè m, y ap pran yon desizyon, e desizyon yo pran se voye m isi. Ah, te m di w, men, nan ki zòn ou soti Ayiti? M soti Gonayiv. Ah, nèg Gonayiv. E m salye tout moun Gonayiv yo. E se site endepandans, site revolisyon. Depi yo di w, e Gonayiv poko leve. Poko leve mèt la, poko gen anyen k ap fèt. Poko gen anyen k ap fèt. Sa e sa yo di. E Valbrun, donk, e nou la, e tèm nou an jodi a la, se nou nan festival la, n ap patisipe. Nou tou pwofite fè live la. E anvan nou pase nan festival ki pral gen lòt dimanch la, festival Notre Dame nan, ki se ou k ap òganize l avèk yon staff moun. E fòk m di moun yo, e li enpòtan pou nou patisipe nan jan de aktivite sa yo. E nou pa ka chak lè yo envite nou nan aktivite, swa nan yon fwa oubyen nan yon ekspozisyon, premye sa nou mande moun nan, èske l gen kòb pou l ba nou? Konbyen kòb y ap bay? E pa èske gen kòb, non, konbyen kòb y ap bay? Konbyen kòb y ap bay? Kesyon sa yo, yo pa poze konsa. Paske isit Chili, e mwen menm ki nan bagay la, m ap patisipe nan plizyè ekspozisyon, li difisil pou yo envite w nan yon ekspozisyon, sitou feria, pou yo ba w yon stand, pou yo ba w yon stand kote pou w ekspoze afè w epi pou yo peye w dèyè l. M panse ke, Marinton, se, wè sa yo, se yon bèl inisyativ ki kapab pèmèt ou grandi. Yon eksperyans m ap viv la, nan moman sa la, se Gutenberg. M ap gade kòman l ap fè, kòman l ap antreteni e nan espas tan sa yo ba li a, kòman l ap esplike sa l genyen an. Non sèl, e pa sèlman, sa ki enterese la, pa sèlman moun nan vini pou l achte, men li gade demen. Èske menm moun sa ki achte nan men l jodi a, demen kisa l ka kontinye fè ansanm avèk moun sa? Èske l ap ka, li kreye yon posiblite pou l kapab toujou kenbe kliyan sa, pou ke kliyan sa li menm li kapab toujou achte nan men l? Achte nan men l. M panse ke sa yo vrèman enpòtan. E pa gade sa w fè jounen jodi a ki menon, ki se yon ti kal, yon ti kal bagay, epi ou, nan yon sans m kapab di, ou nye tout posiblite ou genyen pou devan ou te kapab fè dè milyon e dè milya. Dè milyon. Ou konprann? Donk, mezanmi, nou menm ki Ayisyen, lè nou se atizan, lè nou se chèf, moun k ap fè manje, moun ki gen restoran, moun ki gen yon òganizasyon, lè w se atis, gen de festival yo envite w, se pa kòb la pou anvan. Lè ou fè kòb la, moun ap envite w, l ap di w men konbyen kòb l ap ba w. Oubyen, menm ou menm ke w ap fè pou tèt ou. Men ti bagay sa yo kote y ap bay moun stand, pou yo prezante pwodui yo, pou yo prezante sèvis yo, vin ladan. Vin ladan menm si yo pa ba w kòb. Paske tout nasyonalite ki vin la nan festival la, la, pa gen yo peye yo. Yo pa peye yo. Yo pa peye yo. Se yo menm ki chèche mwayen pou yo kapab. Se yo menm ki chache mwayen pou yo vini. Donk, e se si Mackenson pou m koupe w, moun sa yo, se de moun tou ki gentan genyen e negosye yo. Lè m di negosye yo, ki gentan gen biznis yo anndan peyi a. W ap wè yo vini ansanm avèk, pa egzanp, yo vini ak flyers yo. Yo vini avèk flyers yo. Sa se yon egzanp, sa yo Dominiken yo. Yo tou gen restoran yo, yo vini ansanm avèk flyers yo pou yo distribye. Yo pa peye yo pou yo vin fè sa nan aktivite a. Menm jan Ayisyen yo panse ke yo ta dwe peye yo pou yo vin ekspoze, pou yo vin vann. M panse sa, li vrèman fè lèd nan yon sans, lè ke yo envite nou nan yon jan de aktivite konsa, e se kòb la nou y ap. M ap voye yon mesaj espesyalman pou atis yo. Poko gen pyès moun ki konnen nou. Lè m di poko gen pyès moun ki konnen nou an, jan nou bezwen vann tèt nou an, poko gen pyès moun ki konnen nou. Pa egzanp, yon aktivite konsa ki reyini plis ke 1000 moun, ou konprann, ki chita nan yon teyat, k ap gade Venezyelyen, Pewuvyen, Dominiken k ap prezante de prestasyon, ou pa jwenn yon grenn Ayisyen, men ki kote yo prale konnen, nan ki opòtinite yo pral konnen talan w? Èske se lè w fè yon afich pwogram, moun nan li menm, si l pa konnen sa w ka vann, èske lè w fè yon afich pwogram li menm li pral gen enterè pou l al patisipe nan afich pwogram sa, si toutfwa li menm li poko konnen ki sa w ka fè, ki sa w ka vann, ki sa w ka bay? M panse ke nou dwe pwofite de okazyon sa yo, pa wè de kòb la. M konnen ke bagay yo vrèman di, tout moun vin Chili se pou yon opòtinite, men pou n jwenn opòtinite a, fòk nou kòmanse pati apati de baz sa. Apati de baz la, paske li enpòtan pou nou pa inyore jan de aktivite sa yo, mezanmi. Bon, mwen menm, m te jis rete nan restoran, nan bagay manje a. M pa ka konprann pou aktivite sa fèt, pa gen yon grenn Ayisyen k ap ekspoze yon ti diri a pwa, yon ti bannann peze a pikliz, a vyann, oubyen m pa konnen, yon ti ji grenadya, oubyen bay pwodui lakay nou, li enposib. E poutan, w ap pase nan Chili, ou wè chaje avèk nèg k ap fè restoran. Mezanmi, si n ap fè restoran, ann chache enstitisyonalize restoran. E chache legalize restoran, chache konnen ki lè y ap fè yon fwa pou patisipe nan fwa la, nan feria, sa yo rele feria. Chache konnen ki gou moun yo bezwen pran. Chache, ou ka menm nan restoran pa w, ou fè yon feria, yon fwa, wi. Yon jou di konsa, bon, w ap fè yon espesyal kote ke moun yo ap vin goute manje a, wi. Ou konprann? Chache vann tèt ou. Epi, lè w vin nan jan de aktivite sa yo, tou fè kat yo. Tou fè kat ou, mete non w sou kat la, mete adrès ou, mete imèl ou, tout bagay sa yo. Ou konprann? Donk, fè bagay yo pwòp, epi patisipe nan aktivite, epi n ap wè ke n ap fè kòb, y ap rekonèt nou. Donk, nou chaje a restoran, ann patisipe nan fwa yo. Lòt bagay m t ap di ankò pou afè restoran, menm si se pa tèm, moun k ap fè manje nan Chili yo, mezanmi. M pote konsèy sa a pou nou. Lwil pa itilize de fwa. M pa kwè yo fè l. Pou sizanka. M pa kwè yo fè l. M sonje bagay lè manman m te konn ap fè fritay lontan bagay sa a. L ap konsève lwil la pou l itilize nan demen maten. Lwil pa itilize de fwa. Li ka gen gwo efè segondè sou moun k ap konsome a tou. Epi si Sename, kòman rele? Sename Desalou. E Sename Desalou ta rive konnen sa tou, li ka fèmen biznis ou a tou. Epi w ap peye amann. Non sèlman biznis la ap fèmen, w ap peye amann. Epi w ap peye amann. Donk, mezanmi, pa bliye, Chili se yon peyi ki gen anpil opòtinite, men chache konn kote opòtinite a ye. Donk, patisipe nan aktivite yo, pa wè lajan an premye. E lòt bagay nou pral pale, san m pa kenbe w twòp. Lòt bagay nou pral pale, e m ap vini, nou gen kèk moun la ki vin vizite nou la, nou pral prezante yo talè, e n ap vin sou ou la yon ti tan. E Valbrun, yon aktivite k ap fèt lòt dimanch. Ya. E ki aktivite l ye? Bueno, e nou konnen Ayiti gen yon patwòn. E kounye a la m pran yon lòt chapo, se responsab pastoral ayisyèn nan Chili a ki la. Ki la, ok. Se yon lòt chapo ke m pran. E nou konnen Ayiti gen yon patwòn ki se Notre-Dame du Perpétuel Secours. Nan tout peyi kote ki gen imigran ayisyen, e pou moun ki katolik yo, pou moun ki se kwayan yo, non sèlman katolik, moun ki se dè kwayan, e yo bay anpil respè ansanm avèk Notre-Dame du Perpétuel Secours, ki se yon patwòn ki kapab ouvri wout pou yo, pou yo ouvri dè chemen pou yo. E nan sans sa, 27 jen sa la, se fèt Notre-Dame du Perpétuel Secours. Le fèt ke l ap tonbe yon jou lasemèn, pou nou kapab fè yon konvokasyon ki pi gran, e nan pawas e latino-amerikèn ki twouve l nan lokal Enkami an, m panse ke depi w se imigran w ap viv Chili, ou konnen kisa ki Inkamí an, ki twouve l nan Parque Bustamante. E nou menm, etanke pastoral ayisyèn nan Chili, nou deside fè yon festival. Festival sa, ki objektif li? Objektif premye l, nan pawas sa kote aktivite ap fèt la, se yon pawas kote reyini tout imigran masif ki nan Chili yo. Chak dimanch, Johan. Yeah. Chak dimanch depi gen yon pawas, oswa gen yon peyi ki gen yon fèt ki, ou yon fèt ki apwopriye ansanm avè l, yon fèt tipik peyi a, yo menm yo fè dè aktivite kiltirèl pou yo kapab prezante kisa yo gen lakay yo. Ok. Se sèl Ayiti ki te manke, paske tout kote nèt w ap wè Ayisyen toujou ap plenyen ke yo pa entegre, men yo toujou manke nan sans sa. Nou menm ane sa nou deside kòmanse ansanm avèk premye edisyon festival Notre Dame. Nou pa gen anpil rekoulso pou nou kòmanse, se sèlman yo ba nou espas pou nou kapab selebre, non sèlman fè mès la, epi apre mès la pou nou kapab fè yon aktivite kiltirèl k ap kòmanse depi 1 è aprè midi jiska 10 è di swa. 10 è di swa. Nan aktivite sa, sa nou pral fè? Nou pral ekspoze tout pla tipik nou konnen Ayiti genyen yo. Pa egzanp? Pa egzanp, diri nwa, e Diri a pwa nwa? Diri a pwa nwa. Non, diri nwa, diri a djodjo. Ah, diri a djodjo. Diri a djodjo. Ok. E n ap genyen bannann peze, n ap genyen griyo, n ap genyen ragou. Ok. Ragou kochon peyi. Ok. E lè m di kochon peyi a, se kochon, se nou menm menm k ap mata l, se a k ap kòche kochon an menm. Ok. E pou nou kapab fè ni griyo a, ni ragou a. E anplis, n ap gen yon bon ji grenadya ansanm avèk alkòl epi san alkòl, pou nou kapab prezante ansanm avèk non sèlman lòt nasyon k ap la yo, epi Ayisyen k ap patisipe nan aktivite. Pou patisipe nan aktivite a, se gratis, men sèlman w ap mache ansanm avèk yon ti kòb nan pòch ou pou kapab manje epi bwè. Ki pi piti kòb ou ka gen pou aktivite a? E a 3500 pèso, m panse ke ou klè. Ah, bon bagay. Men si w bezwen 3500 pèso, non sèlman w ap manje, w ap bwè, w ap bwè ji. Men si w bezwen disfrutar plis nan aktivite a pandan tout rès moman, ou kapab mete yon lòt ti kòb nan pòch ou, paske n ap gen byè Prestige, n ap gen byè Corona, epi n ap gen anpil lòt bwason ansanm avèk bagay ki tipik ansanm avèk Ayisyen. E pou pati kiltirèl aktivite sa, n ap gen Twoubadou Lakay, ki se yon gwoup ti mesye Kirikou la yo, ki kon gwoup twoubadou ki vrèman entrenant. Kòman twoubadou sa rele? Twoubadou Lakay. Twoubadou Lakay. Yo rele l Twoubadou Lakay, k ap patisipe ansanm avè nou. N ap gen DJ, epi n ap gen kèk gwoup ayisyen ankò ki jiska prezan poko fin konfime nou. Men, le moman, nou panse ke jodi a se dènye jou y ap fin konfime nou. Depi yo fin konfime nou jodi a, n ap fè piblikasyon sou Facebook pou n kapab konnen, e nan espas de tan sa n ap gen de 1 è aprè midi jiska 10 è di swa, ki gwoup n ap gen k ap patisipe ansanm avè nou, e kisa n ap gen anndan aktivite a. Paske envitasyon fèt ansanm avèk tout moun, se gratis. Dimanch la pa chita lakay, vin patisipe ansanm avè nou, vin disfrutar nou, paske se fin de mes también. Fen mwa, fen mwa. Aktivite ap fèt trè bonè pou ou menm ki pral travay nan lendi, ou kapab gentan patisipe epi tounen lakay ou al dòmi pou ou ka ale travay nan lendi maten. E, bon, e nou t ap tande Valbrun sou Tezen Live, nou gen Joran ki fèk vin nan kay la, la tal, nou pral pase, nou pral pale ak Joran e fo salud. E apre sa, e, sa e prezantasyon Kiba k pral genyen, nou pral pase anndan talè yon ti tan. Men an atandan, n ap pran le tan pou n salye de seri de fan nou gen, kòman yo rele yo, super fan. Super fan. Se yo toujou sipòte nou la nan sou Tezen. Ou gen, lè m site non yo, super fan yo, e ou gen, e nèg Masoko a, revolisyon nèg Masoko a. M pa konn ki non nèg sa. Nèg Masoko a, ki vrè non? Nou salye w, n ap salye Jean Dario, Nip tout tan. N ap salye William Paul, William Paul, ki se yon fanatik enfatigab. N ap salye Loredena Leiva. Apre sa, n ap pran le tan pou n salye tout rès fan yo ki la ansanm avè nou. E aktyèlman la, se Cuba k pral jwe anndan. Nou pral pase anndan nan yon ti tan. E anvan n pase anndan, nou pral pran Julio Calix ki pral fè ti pale avè nou sou zafè nèj li genyen an, ki pral fè nèj, li pral mennen Ayisyen yo vizite nèj byen lwen. Dezyèm edisyon. Dezyèm edisyon. E mèsi Valbrun, n ap pale. Se te yon plezi, Mackenson. E fè m siy lè gen gwoup ayisyen pral jwe pou n ka pase anndan, epi di Gutenberg n ap vin sou li, nou pral nan lokal Gutenberg la. Ou mèt ouvè mete la, wi. Bonswa, Johan. Bonswa. M pa wè si m nan live la. Ou nan live, Johan. M te bo Julio deja. E Johan poste foto. Emmanuel, e pataje live la, m salye Emmanuel. E talè nou pral gen Joanne avè nou la, ki se youn responsab Enfo Sante yo. E mentnan la nou gen Julio Calix, ki se youn nan meyè fotograf ki nan Chili. E ki gen yon aktivite ki rele, aktivite sa ki rele Nou pral nan nèj. Vamos a la nieve. E nou pral nan nèj, e kote ke l ap gen yon bis ki disponib, ki pran tout moun ki pou al vizite nèj avè yo nan Chili, epi l ap fè de seri de bèl foto pou moun sa yo. E nou pral pale avèk Julio, n ap fè yon ti entèvyou a Julio, e nou pral mande Julio kote l soti, ki moun li ye, apre sa pou l esplike nou aktivite a. Ou konprann? E nou ka mete sou bò sa, apre sa pou nou, n ap vire. Ok? E pa bliye ou sou Tezen Live, e jodi a se dimanch, e nou nan dimanch 22 jen 2019, nou nan aktivite ki se jounen mondyal e moun ki refijye yo, 22 jen. 23. 23 jen. Epi nou gen anpil aktivite la, anpil moun enstale yo la, epi n ap bay enfòmasyon, n ap bay flyers, e n ap fè live. Donk se yon moman de pataj li ye avèk tout moun aktivis yo. Julio, ou sou Tezen, men se pa premye fwa ou sou Tezen. Non, se pa premye fwa. Depi lè Tezen Live kòmanse, Julio toujou ansanm avè nou. E se Julio Calix ki toujou fè foto live yo pou nou e videyo pou nou. Men aktyèlman la, li pa gen kamera nan men, li la kòm envite. Wi. Julio, bonjou sou Tezen, e bonswa sou Tezen, e pale avèk moun yo. Bon, n ap di bonjou, bonswa, depandamman de a ki lè w ap wè live la e ki kote w ap gade nou e tande nou tou. Donk, non pa m se Calix Julio, donk mwen se youn nan imigran nan Chili yo, paske m se yon Ayisyen, donk m ap viv Chili. E, bon, nou vin patisipe nan yon aktivite la, jis pou nou kapab vann tèt nou, vann pwogram nou e fè de nouvo konesans tou nan kominote imigran ki genyen nan Chili k ap grandi de jou an jou. Ok. Mwen avèk Mackenson la, donk se yon plezi pou m kapab pataje live sa ansanm avèk li, pataje tab sa ansanm avèk li, jis pou nou diskite de pwojè nou, de aktivite e tout sa ki gen rapò de Tezen, JC Photo, Interpreta e tan dot aktivite ki genyen nan kominote a. JC Photo, bon, se yon fotograf, e nan ki zòn ou soti Ayiti? Sa k fè w vin Chili menm? Bon, mwen menm, mwen leve Dèlma, donk anpil moun konnen Vilaj Solidarite, Site Militè, donk se la mwen leve. E donk mwen grandi, se la mwen fè tout klas mwen nan Collège Chrétien d'Haïti, ki Nazon. Ok. Donk, men kindergarten mwen, mwen te fè li nan La Bergerie, ki se Site Militè. Donk, nou te pase nan Faculté de Droit et des Sciences Économiques de Gonaïves. Nou te pase tou nan, nou te etidye anglè nan Amerika. Nou te etidye depanaj nan Global Technology School. Donk, e kounye a, donk, mwen kapab di nou nan yon peryòd daprantisaj espanyòl la nan Chili, paske lòt ane nou konte nou menm al entwodui mache inivèsitè la nan Chili. Ah, bon bagay, bon bagay, Julio, m felisite w. Men Julio, ou vin isit, ou gen tout bagay sa yo Ayiti pou vin isit, epi se kamera k nan men w. Ki lòt travay ou fè? Ki lòt aktivite ou fè apre kamera? Bon, lòt aktivite m fè, se nou al travay, paske nou konnen si nou rive nan peyi a, fòk nou stab avan nou fè tout bagay, ki se kote pou nou dòmi, sa pou nou manje. Epi de la, n ap chache lòt opòtinite pou nou agrandi nou, pou nou fè sa ke nou vle fè e sa ke nou konnen ke nou kapab fè. Donk, kamera nan men m, se, m ap salye yon gwoup, donk, ki te devlope talan sa lakay mwen, ki se gwoup Scout Mahanaim, kote ke se yo menm ki te ban m opòtinite pou m te kapab fè foto, donk, pou mwen te kapab dekouvri talan sa lakay mwen. Donk, depi lè sa, nan yon kan ki te fèt an 2013, Wanament. Ok. Donk, depi lè sa, m kapab di ke mwen vin dekouvri yon tèl amou pou kamera, e kote ke se, nou kapab wè jan mayo a sou mwen la, JC Photo. Donk, se youn nan ti bebe ke n ap grandi nan Chili la aktyèlman la. Men JC Photo, e m wè w gon on konpòtman antreprenaryal lakay ou tou. Paske m wè w gon on ti flyers la ki di ou pral mennen moun yo nan nèj. Gen anpil Ayisyen ki poko janm wè nèj nan lavi yo. Men, paske Ayiti, nèj pa tonbe. Wi. Men lè yo Chili tou, yo poko janm wè nèj nan lari yo, paske yo pa soti tou. Yo rete swa ap travay 24 sou 24, yo pa chache gen lwazi, yo pa chache yon fason pou yo retire strès nan yo, yo pa al nan pyès kote. Donk, m wè pou inisyativ la k ap pèmèt ke moun yo ta konnen, premyèman, fè konesans avèk sa k rele nèj la, dezyèmman, fè bèl ti foto pou yo, epi twazyèmman, pou yo pataje ant Ayisyen avèk Ayisyen. Èske w ka esplike moun yo kisa sa ye menm, bay JC Foto a? Kisa Ann al nan nèj la ye? Vamos pa la nieve. JC Foto, nou sou dezyèm edisyon nou, kote ke nou pral mennen moun yo nan nèj, al gade, al fè konesans, donk al touche. Paske nou konnen nou sot nan yon peyi twopikal, donk konn gen ti lagrèl ki konn tonbe nan zòn Kenskòf yo, men sa a se pa nèj ke li ye. Lagrèl pa nèj. Lagrèl pa nèj. Donk fòk moun yo kapab fè diferans la. E la, dimanch k ap 21 jiyè, donk n ap mennen moun yo nan nèj, donk pou 17 000 pèso, kote ke JC Photo te mete tèt li ansanm avèk 21 jiyè. 21 jiyè. Nou pral nan nèj. Nou pral nan nèj. Kote ke JC Photo te mete tèt li ansanm avèk Team Bon Zanmi, ansanm avèk Jeff, donk ki pale ansanm avèk nou, e ansanm avèk Junior Augustin, kote ke nou kat la, nou reyini pou nou kapab planifye e pou nou fè yon bèl aktivite ansanm avèk moun yo. Donk, talè la mwen gen pou m pataje flyers la, e m kwè Teven deja te pataje flyers la, yon moun ki bezwen plis enfòmasyon, li kapab tcheke sou paj Tefen an, l ap kapab wè tout enfòmasyon yo. Ebyen ok, ki meni k ap gen nan aktivite sa, apa de nèj la? Bon, nou fè li. Pou ki rezon yon moun sipoze ale? Bon, pou ki rezon yon moun sipoze ale? Premyèman, se pou l kapab al fè konesans avèk nèj la. Dezyèmman, se pou li kapab patisipe nan yon aktivite ayisyèn, kote ke nou pral fè touris. Paske nou vini la, nou pa t vini sèlman pou nou te vin travay sèlman, men nou te vini tou pou nou te vin konnen Chili, pou nou te vin dekouvri yon lòt peyi. Paske touris la se youn nan bagay k ap pèmèt ou dekouvri Chili. Donk, JC Photo ap mennen ou nan nèj la. Donk, lòt bagay n ap gen nan meni an, n ap gen photoshoot yo k ap gratis. Si moun deside vini avèk ti mennaj yo, an fanmi, donk y ap gen posiblite pou yo imòtalize peryòd, moman sa. Epi nou ap gen dejene k ap gratis, kote ke moun nan l ap kapab gen te, kafe, bonbon, eksetera, ke li ap kapab jwenn pou li chofe kò l. Donk, paske nou konnen nan peryòd sa, l ap fè frèt, nou prale nan nèj la, k ap fè frèt, e fò moun nan gen te, kafe pou l kapab chofe san li pandan peryòd sa. Wi, gracias Julio Calis, se yon plezi pou mwen la ansanm avè w pou esplike moun yo. E pita la nou pral, ou ka poste flyers la anba. Wi, m ap pataje flyers la anba live la, anba live la, epi moun yo ka gen plis enfòmasyon. Donk, mèsi Mackenson, se te yon plezi pou nou te pataje. E al di Gutenberg si li pare m ap vin jwenn li, paske Gutenberg se youn nan Ayisyen ki gen yon bèl espozisyon anndan, espozisyon rad afriken, espozisyon e braslè. M panse se li ki prèske reprezante kominote a nan sans sa. Donk, nou pral pale avè w an atandan epi pou nou ka esplike w sa Gutenberg ap fè. Mande Gutenberg si l pare, si n ka pase kote l. E n ap salye Joran ki gentan la. Talè nou pral pase Joran, pou Joran pale n de Enfo Sante. Epi nou gen kèk lòt moun ki la ansanm avè nou e nou ka pale an piblik, se li p ap afekte nou. ¿Podemos hablar en público o algo en secreto? En público no. E n ap pran yon ti tan la, n ap pran yon poz kèlke minit, epi pou n tounen ankò. N ap fè w wè moun yo, e n ap fè w wè moun yo, epi an atandan pou nou tounen nan yon ti tan. E pataje live la, gen anpil sipriz k ap vin sou ou. Yo, yo, yo. Ok. E sa se, bon. E nou pral kot Gutenberg kanmenm. Mezanmi, gade pot bagay pou mwen manje. Sa se youn nan fanatik Teze, enfatigab wi. Pot bagay pou mwen manje. Mèsi. Bon, papa. ¿Dónde lo ubicamos? Nou prale kote Gutenberg. ¿Quién puede atenderme? ¿Quién me puede atender? Necesito ver a Valmy. ¿Alguien sabe dónde está? Yo no sé dónde está, él va donde en la stand de December. El haitiano que tiene, ¿no conoce al haitiano que vende? Ah, Gutenberg. Parece que recién él se va. Recién él se fue. Él se fue recién, eso me dice. Lo que pasa es que si no van a bajar el grupo musical, ese es el tema. Y ya les toca. No, él se va a buscar el grupo musical. Entonces está dentro. Sí. Gracias. La nou gen 2 Ayisyen ansanm avè nou k ap travay nan pwodiksyon an. Salye moun yo, ou sou Tezen Live. Hola, hola. E depi kilè ou nan pwodiksyon sa? Kisa nou fè kòm travay? Ebyen, se sa, atann moun yo, resevwa yo, ba yo kote. Fon ti pale pi fò wi, freo. Sou Tezen, ou malad nan gòj? Ou poko manje? Non, ou mèt pale, ou mèt pale. Ou mèt pale. Ah, misye pè, ou pa fon ti pale avèk moun yo? Non. Hein? Non. Ah, ok, mèsi anpil. M ap vin sou talè. Talè, sèl mwayen pou nou bon la, telefòn pou nou chaje pou nou. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi, nou pral kote Gutenberg e Julio. Nou pral kote Gutenberg la e pou nou ale fè, apre sa pou nou antre anndan. Ale avèk Joanne. Ah, men, ale, non. M ap rete la. Pero si se puede por acá también. Saluda a la gente. La nou gen Gutenberg. Se la nou pral pale avèk Gutenberg. Gutenberg, salye moun Tezen yo. Kòman nou ye, Tezen, sa k ap fèt? Nou anfòm? Mackenson. Sa w pote pou moun yo la, Gutenberg? Jodi a, nou konnen depi gen aktivite sosyokiltirèl, Perla Negra toujou la. Ok. Perla Negra, jodi a, jan w ka wè l la, sa se logo a, e nou avèk yon pakèt bèl pwodui la. Men pwodui yo, mezanmi. Wè. Yon pakèt bèl pwodui. Jodi a, nou nan Parque O'Higgins. Ok. Ya. Sa yo, nou gen de braslè ki soti dirèkteman de Ayiti. Braslè, ou gen braslè yo? Ya, nou soti dirèkteman de Ayiti avèk braslè sa yo, wè. Ok. Ya, konprann? E nou gen rad sa yo ke nou pote bay moun yo. Bon, Gutenberg, e nou pral chita, nou pral oblije chita pou nou fè live la. M panse ou gen anpil kliyan ki pral vin la, men fòk nou oblije chita. Sa m nan stand Gutenberg la la. Èske nan stand Gutenberg la la, nou pral fè ti pale plis avèk Gutenberg. Bon. Ah, ok. Kounye a, moun yo byen wè nou, wi. Yo byen wè nou, yo byen wè nou. E mande nou pou nou pataje paj la, paske nou gen anpil bagay ke nou pral di. E Gutenberg, ou nan aktivite sa la. Nan ki aktivite ou ye la? Jodi a, nou nan yon aktivite ki destine avèk refijye, oubyen an nou di pli presizeman imigran. Depi w se imigran, aktivite sa konsène w. Paske la, gen tout peyi yo reprezante, nou menm egzakteman nou reprezante Ayiti. Perla Negra Collection reprezante Ayiti. Men kounye a gen kliyan, m pral wè. Li pral fè yon ti pale avèk kliyan yo, nou pral wè kòman li pale avèk kliyan. Hola, ¿cómo están? Estamos en vivo, ¿eh? Saluda, estamos en vivo. Ya. Aquí son los clientes. Sí. Explica a él. Somos una marca de ropa. Ya tenemos 3 meses que estamos reconocidos por INAPI, ya, pero hemos trabajado en eso desde hace 2 años. Estamos trabajando con una tela africana que se llama tela wax, que viene directamente de Congo. ¿A qué tela le hace pensar? ¿A qué tela le hace pensar? Poliéster, seda. Más seda, pero un Más poco más gruesa. Es más gruesa. Porque mira, Sí. este tinto a la tela, que viene directamente de África. Porque vendemos cultura y historia, porque nosotros como haitianos hemos ocupado la misma cultura que los africanos. Esas ropas lo ocupamos, pero en distintas formas. Porque trabajamos con franela fantasía, franela poliéster y franela fantasía. La franela fantasía es calientito y como el polar, algodón. ¿Ya? E la, nou sou stand Gutenberg la, gen anpil kliyan k ap mande l, epi l ap ba yo esplikasyon. Es la misma tela que estamos trabajando en cosido. Pero lo trabajamos de distintas formas. Hay para mujer, para hombre y de todas tallas. Y son baratísimos. Porque en nuestra tienda virtual tenemos eso a 10.000, pero en la actividad lo tenemos a 8.000. Todos los precios. Ya. Sí. Este es de mujer. Es una M. Y como las mujeres siempre tienen la curva que los hombres no tienen, esta es la curva. Ah, está bonita. Sí, pero la tela de acá, mira que sí. Es algodón. Este es algodón, sí. Un gusto. Y nos puedes seguir en las redes sociales. Perla Negra. En Facebook y en Instagram. ¿Ya? ¿Ya? En Facebook y en Instagram. Ese es el logo. El logo. Donde Ah, nos ya. puedes encontrar. Perla Negra Collection. Ya, gracias. Gracias. Muchas gracias. ¿Y esta cómo salen? Esa sale a 2.500 porque estamos en actividad. ¿Ya? Son pulseras. Sí. Gracias. Ah, bon. E, bon, mezanmi, dezole. Gutenberg te nan yon aktivite la, l t ap pale avèk kliyan yo, m te oblije kite l paske nou pa ka fè anpil bagay. E, bon, Gutenberg, e, ou la, ou sot wè kòman demach la ye. E ou t ap, kòman ou pale avèk kliyan yo, kòman ou atire avèk kliyan yo, paske ou te di m ke biznis pou ou se yon aprantisaj li ye. Li pa rete chita yon kote ou pa al aprann anyen pou konnen ou mete yon biwo, ou mete yon bagay, pou w kòmanse fè biznis ou fini. Fòk ou chak jou w ap aprann. Gutenberg, sa aktivite sa reprezante pou ou antanke atizan, antanke antreprenè? Poukisa w patisipe ladan l? Èske moun ki envite w la, yo gon kòb yo ba w pou fè w la oubyen non? Sa k pase? Premye objektif yon antreprenè toujou dwe gen nan tèt li, sa ki pou fè biznis li mache, e sa ki pou fè yon moun, sa ki pou fè li fonksyone byen, se opòtinite. Opòtinite. Se youn nan bagay ki pi enpòtan. Yo rele l an espanyòl, oportunidad. Oportunidad. Chak lè yo envite m nan yon aktivite, se pa kòb ki enterese m. Premye sa ki enterese m, se opòtinite pou chak grenn moun ki ap viv Chili konnen ke Perla Negra se yon mak. Se yon mak. E sèl fason ke m ka fè l, se jan m sot fè l talè a, w ap wè kliyan yo ap pase la, m pale avè yo, m touche yo, yo wè sa. Ya, estamos en vivo, por eso. Pero habla, habla con los clientes. Tú vas a ver cómo habla con los clientes. ¿Cómo están? Estamos en vivo. Ya. Hola, somos una marca de ropa, ya tenemos 3 meses reconocido por INAPI, pero tenemos 2 años trabajando con las telas africanas. Esa tela viene directamente de Congo, una parte de África, ¿ya? La tela se llama wax. Poca diferencia. ¿Por qué? ¿Qué hacemos en Perla Negra? Vendemos cultura, vendemos historia. Porque esas telas son los diseños que ocupamos nosotros afrodescendientes. Lo ocupamos la cultura, mantenemos vivo la cultura y la historia. No es eso, en Chile hace frío, hace calor. Por eso tenemos tela. Toca esa. Esa tela se llama franela fantasía, donde trabajamos la misma tela, distinto diseño, personalizado para cualquier cliente según la época. Es bastante baratísimo. Para mujer, para hombre, cualquier talla. S, M, L, XL, XL. Trabajamos con patrones y nos puedes seguir en las redes sociales, en Facebook y en Instagram, Perla Negra Colección. Ese es el logo. Ese es el nombre. Nuestro soledad es lo mismo. Vestirse con estilo y felicidad. Un gusto. Y ya pronto tendremos ropa deportiva, ropa urbana venezolana. No tenemos tienda física porque no podíamos tener, porque no estaba reconocido. Tenemos una página web y tenemos Facebook y Instagram. Pero estamos trabajando en eso. Pronto en las redes sociales van a saber dónde estamos atendiendo. Y la pulsera igual la pueden comprar porque los precios son bajos. Porque en la página salen 4.000, ahora están a 2.000. Regalito para su mamá, para su papá, regalito para su. Y ahí decir que yo fui ahí. Muchas gracias. De nada. Bon, e se konsa, mezanmi, nou wè jan bagay yo difisil fè yon entèvyou avèk Perla Negra Collection anvan menm bagay la fini, paske moun yo, chak tan yo pase, se Perla Negra. Bon, m felisite w pou sa, paske w gon fason pou fè bagay yo. Mèsi anpil. E jan m t ap pale a, e opòtinite, premye bagay ki fè m vin aktivite, se opòtinite, se sa m ap fè, se sa m ap chèche. E dezyèmman, biznis, se pa leve w leve ou konn fè biznis, jan m t ap di w la. W aprann fè biznis. Hola. Hola. ¿Los enchufes han estado bien? ¿Tienen energía? Todavía no he ocupado los enchufes. ¿Podrías probar si es que tienen energía? No tengo ninguna. No tengo cargador, ya, nada. Traemos algo, traemos algo. Ya, súper. Ya. Chili gon grenn posibilite ke l bay moun. Li ba w posibilite pou fè biznis nan grenn jou. Nan grenn jou. Nan grenn jou. Ya? Ou ka fè biznis la rekonèt. On grenn jou kay yon notè, san w pa bezwen kay notè, sou sit entènèt. Ya. Ou tou fè l rekonèt. Epi l gen, nan chak komin yo gen sa yo rele Centro de Desarrollo de Negocio. Kisa sa vle di? Kisa sa ye? Se de sant espesyalize ke l mete kote w aprann fè biznis. W aprann kijan pou jere biznis, kijan pou pale ak kliyan, kijan pou resevwa kliyan, kijan pou rezoud dout kliyan, e kijan tou pou fè biznis lan mache. Se sa k fè Chili nan nivo ke l ye a, Ayiti pa nan nivo sa. Menm lè ke m se Ayisyen. Paske nou pa konnen biznis se motè. Se yon aprantisaj, se yon etènèl leson. Donk, e mezanmi, nou p ap ka ret anpil, e talè n ap tounen live ankò, pou lè pou n ka ba w bèl mizik, e sitou mizik ayisyen ki pral pase nan ti tan. Se te yon plezi pou m te la avè w. Perla Negra, si w gen yon dènye mesaj w ap voye bay moun yo, kisa l t ap ye? M ap di nou, mache di sa, Perla Negra se yonn nan mak ke yon imigran fè nan Chili, yon imigran ayisyen fè nan Chili, fè moun yo konnen ke Perla Negra li la. E dezyèm bagay, pou w reyisi tou, pou reyisi biznis ou, jwi de chak opòtinite ki vin sou wout ou. Opòtinite yo ka chanje istwa lavi w. Jodi a nou nan Parque O'Higgins, n ap viv Perla Negra Collection, tout moun yo kanpe devan, y ap tann pwodui yo. Dezen, pa kenbe m twòp paske fò m bay moun yo sèvis. A wi, pa gen pwoblèm, se te yon plezi, mezanmi, pa bliye, e nou sou Tezen, aplikasyon an, telechaje l, like paj la, pataje enfòmasyon nou yo pou nou ka jwenn plis moun ki bezwen enfòmasyon ki pou pèmèt yo entegre nan Chili. Se te avè w Mackenson Jean Baptiste sou Tezen Perla Negra e n ap wè yon pwochèn fwa, n ap live pita pou n ka montre w kòman aktivite yo ye. Pi bon, pi bon, pi bon aplikasyon an. Tezen.